Bonjou, bonswa, avèk anpil plezi nou antre lakay ou nan lè sa a. Sa pral depan de lè ke w ap tande videyo sa a. Nou salye tout moun ki ap gen chans pou tande videyo a. Nou salye jisteman zanmi ki di kote dè Etazini Damerik. Nou salye zanmi ki Lafrans yo. Nou salye zanmi ki Chili yo. Nou salye egalman e zanmi yo ki di kote di Brezil. E nou salye egalman zanmi ki Gwadloup yo. E nou salye jisteman nos amis d'Haïti e ki toujou sipòte nou, ki toujou pataje, kòmante e chak videyo ke nou pataje yo. E nou vle di w nou renmen w anpil e nou salye w trè fò e nou espere ke ou pote w byen, ou anfòm. E nou vin avèk ou e enfòmasyon pou ou. Jisteman, enfòmasyon an, tankou ou konnen li menm jan ansanm avèk mwen. E sektè pwotestan an nan peyi Dayiti, pandan dènye jou sa yo, yo souke kò yo anpil e menm trè fò dan la Repiblik, jisteman pa rapò avèk kesyon dekrè sa a ke gouvèneman Jovenel Moïse la pran, ki jisteman ta otorize gason kapab antre an relasyon avèk gason, fanm kapab antre an relasyon avèk fanm, etsetera, etsetera. E jodi a, nou te vle jisteman fè yon ti pale sou mobilizasyon sa a ke sektè pwotestan an, li menm li antren de fè kont dekrè sa a ki jisteman otorize de bagay ke nou pa genyen nan koutim nou kòm nasyon, kòm pèp, e ki trè lwen jisteman pou ta kapab etabli an Ayiti. So, nou kontan e nou salye jefò ki rive fèt nan sektè pwotestan an. E nou salye jefò a, ki jisteman pèmèt yo rive mobilize vrèman yon bon kantite moun kont dekrè dyabolik sa a, se yon gwo pa e se yon gwo kou. E nou swete yo kenbe la, jis yo rive jwenn laviktwa final la. Men, an menm tan tou, m gen kèk kesyon jisteman pou sektè pwotestan an ki jisteman daprè mwen menm ki merite repons. Kesyon yo se kisa yo ye? Premyè kesyon m genyen an se ke èske daprè analiz pa mwen dekrè a se sèl bagay ki fè mal a Ayiti? Sa se premyè kesyon ke m ta renmen sektè pwotestan an li reponn pou mwen. Èske dekrè a se sèl bagay ki fè mal avèk Ayiti? Dakò? M poze kesyon an. An pasan, m ap tou di sa, mwen menm, mwen pa pou dekrè a. Dakò? M pa pou li, menm si l te genyen 99 bagay ki bon ladan l, vwa ke l pa genyen l. Menm ke l te genyen l, m pa pou li. Paske jan de bagay sa yo, se de bagay ki detwi sosyete. Dakò? Dayè m kont li. Mwen dakò avèk mobilizasyon ke sektè pwotestan an fè a. Men, m ap mande w, èske dekrè a se grenn bagay ki fè mal a Ayiti? Dezyèm bagay ke m ta renmen mande sektè pwotestan an, èske jan moun Lasalin, moun Matisan, moun Site Solèy, moun Kafou, peyi a an jeneral ap viv, èske sektè a satisfè de fason ke moun sa yo menm y ap viv? Twazyèm kesyon ke m gen pou sektè a, èske masak k ap fèt san ke m pa bezwen enimere yo paske pèp la li okouran ase byen de tout masak ki fèt yo, èske yo pa enterese sektè a tou? Katriyèm kesyon ke m gen pou sektè a, èske fason yo konsevwa lavi moun anndan peyi a pa enterese sektè a? Epi, senkyèm kesyon m genyen pou sektè a, èske dwa pou n gen bon jan lopital, bon jan inivèsite, bon jan lekòl pwofesyonèl, èske sa yo, yo pa enterese sektè a tou? Pou m fini, m ap di, èske pwoblèm grangou a, Èske pwoblèm grangou a pa enterese sektè pwotestan an? Sa se yon ansanm de entèwogasyon ke m te gen pou sektè pwotestan an, ke mwen si e sèten, e pa pwobite, pa pwobite, e pa sajès, e y ap pote yon ansanm de eleman de repons a ansanm de kesyonman sa yo ke nou fè otou de sektè pwotestan an. E pandan m ap tann repons yo, m ap di ankò, e bravo pou mobilizasyon, pou kokennchenn mobilizasyon ke yo antreprann kont dekrè a. E nou si ke Leta ap oblije rive nan yon sitiyasyon l ap oblije fè bak sou dekrè dyabolik sa a. E jan nou di l la, e jou nou aprann moun, m ap di sa a sektè pwotestan an, m ap represize l. Jou nou aprann moun ke n ap prepare pou syèl yo, konnen ke yo gen dwa pou yo viv sou tè sa a tankou moun, tankou tout moun, m panse ke n ap gen yon lòt sosyete. Mèsi tout moun, mwen salye jisteman sajès tout moun k ap gen posibilite pou gade videyo sa a, pou li li. Nou espere ke n pa deranje pèsonn, nou jis fè santi, nou jis fè pase sa nou santi, e nou espere ankò nou salye konpreyansyon chak grenn moun. Mèsi, se te yon plezi, m salye nou ankò yon fwa, a la pwochèn. Tchaw!